Pastè Moïse nou wè w jwenn pèl la wi. Pas jodi a ou te fè yon batay yè, jodi a la se yon viktwa pou tout moun Wanament ki t ap swiv ou. Kòman w santi demach yo te ye? An jeneral se yon goumen e ke bagay an Ayiti pa janm fasil e ke an dote tèm men nou di mèsi ke Bondye pèmèt ke pèl la soti e nou asire nou depi nou gentan rive bonè menm aswè a nou ka menm kòmanse travay. An dote tèm kesyon an sa vle di ke nou vle remèsye kanbyen menm ke Direksyon jeneral dwàn nan, a savwa ke le direktè jeneral mesye Edouard, e ke ki omwen tande larezon e ki konprann, e ki ba nou yon livrezon pa antisipasyon, e aprè 2 lèt ke mwen te adrese a li menm, ke li ba nou, yon fwa ankò, repons e akize de resepsyon de lèt yo, li ba nou yon livrezon pa antisipasyon. Men yo di m ke Aprè 2 jou, bòdwo a ap la pou m vin pran bòdwo a pou m vin peye. Sa vle di ke lè bòdwo a nan men m, m a kominike bòdwo a avèk nou, sa k ladan e ot. Men aprezan ke nou pa peye 5 kòb pou nou soti, ou wè ke yo ba li l san depo de garanti. Yo rele sa yon fwa ankò ke livrezon pa antisipasyon aprè 2 lèt ke nou te bay, pou nou te montre ke ijans lan, men yo di nou ke nan 2 jou, y ap bay bòdwo a. Bòdwo a ki di konbyen kòb pou nou peye. E pou li, ebyen n ap tann bòdwo a pou nou konnen sa l ye. Menm jan ke nou remèsye direktè jeneral la, nou remèsye chak grenn moun ki te bay yon kout fil pou pèmèt ke pèl la soti san pa gen moun ki mouri, san pa gen anyen ki boule, paske nou renmen l, paske vyolans la pa bon. Mèsi dèske misye koute larezon e ke yo ba nou l, e nou di ke nan 2 jou, m ap vin chache bòdwo a e ke m ap kominike nou pou m di nou ke ki montan ki ladan l, e kiyès k ap peye l, oubyen kòman pèyman ap fèt, e ke sa l ye, e nou remèsye ankò a tout medya ki pèmèt ke kouvèti a te fèt o nivo nasyonal e entènasyonal sou kesyon de pèl esklavatis la. Nou pral travay. Jodi a se, byen si, jedi, jodi a gentan jedi, non, mèkredi, mèkredi, nou te espere lage 3 jou, e nou pral gade si nou kòmanse travay aswè a, ki rezilta ke nou ka pote pou nou kapab lage 3 jou efektivman pou nou wouze lit ke nou ka fè nan plèn nan e ankò pou lòt lit nou kapab pote. Mèsi, mèsi a tout. Lit se travay peyi a pèl la pral fè. Yo pa di w kijan y ap gratifye nou. Bon, yo pa di nou gratifye nou paske sonje byen ke premye bagay ke yo di ke m vle raple pou n di, lefè ke komite kanal la se de twa moun ki mete tèt nou ansanm pou nou fè travay pèp la. Men nou pa gen yon estati ofisyèl legal kote ke pou gen piti, pou gen lòt bagay, nou oblije vini swa sou non oubyen sou non Pierrot, oubyen sou non Roby, sou non yon lòt moun pou nou ka vini. An dòt tèm, malgre ke yo konn sa, e ke eritaj responsablite a, li fèt sou non mwen, e ke bòdwo a ap fèt sou non m, e ke an tèm de peyi, jan nou di la, lè sa n a di nou ki montan l ye, e ke n a kominike pou n konnen kisa l ye. Nou ka espere ke minis Boisvert ta va wè avèk DG a, yo ta va ba nou egzonerasyon e ke bòdwo a ta va vini kòm jèn pou nou jwenn nou ladan l. Men nan 2 jou, sa ke m ap kominike nou bòdwo a pou nou konnen ki montan ladan l. Se yon gwo fèt wi k ap tann nou Wanament la. Se lage nou lage, e nou pral kòmanse travay aswè a menm. Nou panse komite a ap gen mwayen pou pèmèt li kapab peye bòdwo sa si toutfwa kou a ta elve? Nou poko konn kisa l ap ladan l. Nou poko konn. Men sa n ap mande, n ap mande dwàn nan yon ti bagay, nou pa Ayisyen yo ye n ap travay. DG ap ba nou yon ti bagay, e ke Chérinis ap ba nou yon ti bagay, y ap ba nou yon ti bagay pou nou peye. Kilè popilasyon. Ap ba yon ti bagay, ap ba yon ti bagay. Ladwann ap ede nou nan kad sa. M kwè ke menm si yo pa bay anpil, yo chak ap bay yon ti bagay. Dabò se yo k pral met plis epi y ap konn kòman y ap fè paske yo konnen nou pa gen kòb. Aprè anpil batay, kòman w santi w jodi a la, viktwa la? Mwen santi m kontan. E yon konba rete yon konba, yon sòlda rete yon sòlda, sa vle di ke batay yo gen anpil faz ladan yo. Gen de faz ki mande dyalòg, gen de faz ki mande antant, gen de faz ki mande presyon, ebyen nou te ekspoze tout etap sa yo a, e nou di ke avèk Dye nou se moun listwa, e gras a Dye si nou fè nou e travay pèp la dwe fèt e l ap kontinye fèt. Antanke prezidan, ki dat, ki jou oubyen ki mwa travay sa ap inogire? Nou poko ka bay dat inogirasyon, paske sonje byen, se yon gwo travay ke nou gen ke nou fè la, se yon chedèv, se yon moniman. Nou gen sèlman 4 mwa. E si nou pa t ap gen pwoblèm materyèl lou sa yo ke nou bezwen, nou mèt garanti 2 mwa de sela nou t ap gentan bay travay la. A chak fwa gen pwoblèm materyèl, nou pa ka jwenn pèl an pàn. Sa fè ke malgre nan 4 mwa, nou fè bagay ke gouvènman an te ka pa fè nan 2 zan, nan 3 zan, paske konbyen tan yo fè pou yo fè bagay. Ni nan 20 tan yo toujou pa janm fè l, paske se pa dat yo te sou yo pa t janm fè l. An jeneral, nou dwe konn konprann sa e nou menm nou di se pa yon kanal n ap fè, men n ap fè yon sistèm irigasyon avèk yon sistèm agrikòl. Non sèlman. kanal prèt pou nou di nou, jan w wè sa fèt, jan l byen bèl la, nou gen pon kanal sou nou, gen kanal Pèsyè, nou gen ankò pon agrikòl, wout agrikòl pou nou fè, tout sistèm pou ke nou konnen ke nou pa dwa kite peyi a an pè, nou pral prepare pou nou jwenn yon dat inogirasyon, paske fò dyaspora a nan inogirasyon an. San dyaspora nou poko ap ka. Yon dènye mesaj pou dyaspora ki kontribye pou bèl travay sila. Nou remèsye yo e nou di yo rete fèm. Pastè Moïse pap desevwa yo, pou yo te fèm o pòs. E nou di tout komite a ki la, nou pa genyen yon salè, yon alokasyon, se ke yo rete bay devwa nou, devwa nou, devwa nou nan fè, nan fè se jere zafè trè fasil la ye. Se vre gen bon tan la pa gen lajan, se vre paske peyi a bloke, tout bagay genyen, men n ap kontinye travay avèk le peu ke nou genyen pou nou abouti avèk travay la, menm si KPK, men kanal la pa pran. Travay yo retade, èske se mwayen ki te men komite yo ki febli? Mwayen e materyèl, nou te di. Ok, mèsi.